Hello guys, how's everything? So far so good. I hope everything is good. Jodi a m just ap fè yon short video pou m pale o sijè de inogirasyon pastè Gregory a, paske m tande anpil moun ap pale deyò, anpil moun ap voye monte, voye remonte. Nou gon pwoblèm. Nou menm les Haïtiens gon pwoblèm. Yon gwo pwoblèm nou genyen. Èske w konnen la majorite pèp ayisyen, m te mèt di pèp ayisyen se yon pèp ki vrèman malad, trè malad. Ayisyen pa fè lòt bagay kòm abitid nan previous video yo. Ayisyen pa fè lòt bagay ke sèlman jije e pale moun mal. Yo pa fè lòt bagay sèlman. Travay ayisyen se just jije moun e pale mal. Se sa. Yo fò nan sa. Se djòb yo sa. Si w bezwen yon ayisyen fè yon djòb pou ou byen, rele l, fè l pale yon moun mal. Li pa menm bezwen konn anyen. Li pa menm bezwen konnen ni tèt li, ni anba pawòl la. Just ba li l, l ap pale mal. Se djòb ayisyen fè l pi byen. Gon lòt djòb yo fè ki byen anpil ankò. Se fè wonga dèyè moun, se manje moun, se rayi moun, yo fò nan sa. Poko janm wè kot ayisyen vle vrèman envante yon bagay. Menm lòske youn ta vle fè yon bagay, lòt la gentan rayi l. Ayisyen se sa yo fè sèlman, yo pwòp. Se sa yo pwòp sèlman fè. Just pale moun mal, jije moun, kritike, egoyis, e gade moun sou aparans. Nou fò nan sa, se sa nou plis fò. E m pa wè sa ki genyen la pou m wè yon pakèt moun gentan ap voye monte. E gen defwa y ap voye monte, yo pa menm konn sa y ap di menm. Yo ap pran yon pakèt vèsè tèt anba, y ap pran yon pakèt, y ap voye monte. Moun sa yo wè k ap pale a, la majorite moun sa yo wè k ap pale la, yo pa gen lòt bagay ke egoyis e haters, moun ki rayi moun. Se yon pakèt moun ki te deja gen pwoblèm avèk pastè a deja. Sikolojikman, ou kapab wè sa. Se yon pakèt moun ki te tou bezwen voye monte. Y ap chache de ti detay pou yo voye monte. Y ap chache de ti detay pou yo voye monte. Pou yo pale, pou yo fè soti yo. Se klè, ou kapab wè moun, lè yon moun avè w, lè yon moun pa avè w, ou gentan wè sa vrèman klè. Pou moun ap voye monte nenpòt ti detay li jwenn, nenpòt ti bagay li jwenn, l ap voye monte. Pou l ka kraze w. Men si w konnen, kèlkeswa sa n ap di e sa moun ap di a, nou pa ka kraze mesye a, nou pa ka kraze pastè a, bishop la, nou pa ka kraze l, paske sa l ap pase, li gen Bondye avè l. Pastè Gregory gen Bondye avè l. E pastè Gregory se yon nèg ki pa nan fwod. Li pa nan fwod. Lè m pale li pa nan fwod la, li pa nan fwod. Li pa gen mès. Nan sans ke se yon sèvitè k ap fè efò, k ap sèvi Bondye. M te mèt di sa, e nou konn sa tou nan kominote a. N ap chache ti detay, n ap chache ti bagay pou nou kraze l, n ap chache ti bagay pou nou di. But, avèk Bondye, misye gen Bondye avèk li, nou p ap ka fè l anyen. Legliz li a l ap toujou kanpe djanm avèk Bondye. Pastè Gregory se yon nèg serye nan kominote a. Se yon nèg k ap fè efò nan Bondye depi lontan. Men, si n te jwenn pou n te di de nèg sa a, si nèg sa a, pastè sa a, te nan fanm moun, te konn ap pran fanm moun, te konn ap pran timoun moun, te konn ap fè vòl, te konn ap fè krim, nou ta pale, nou ta jwenn pou n di, men nou pa kapab. N ap chache bagay ki san sans, bagay ki san sans pou nou di. Poukisa nou pa aplodi mesye a? Poukisa nou pa aplodi pastè a, bishop la, pou bon travay l ap fè nan kominote a? K ap ede nou, k ap priye pou pitit nou, priye pou nou nan kominote a. Konbyen pastè w wè k ap fè bagay sa yo souvan? K ap chase lè demon nan espri pitit nou. Gen se pitit pitit nou, gen se fanmi nou, se kouzen kouzin nou k ap fè gwo priyè nan kominote a. Poukisa n pa aplodi lè l ap fè sa yo? Poukisa n pa avè l? Poukisa n pa ankouraje l? Poukisa n pa priye pou li? Men n ap chache lè ti detay. Gade jan mesye a la, Bondye avè li, l ap pran yon ekstansyon. Men ou still ap kraze l. W ap chache pawòl pou w di. Nou menm pèp sa a, nou gon pwoblèm. Nou gon gwo pwoblèm. Sètadi an mo, Ayisyen pa konn sa pou fè avè l. Ou fè byen avè l, l ap toujou rayi w. Ou fè mal avè l, l ap toujou rayi w. Men, ou pa konn sa pou fè avè yo, an en mo. Men pastè Gregory, Bishop Gregory, ou pa bezwen dekouraje, ni ou pa bezwen okipe pèp sa. Non sans. Keep doing what you doing. Kontinye fè sa w fè a, paske Bondye avèk ou. Paske si pèp sa, se yon moun koute l, ou p ap fè anyen pou li. Ou p ap janm fè anyen pou li. Se konsa nou ye pèp sa, se konsa yo ye. Ayisyen pi fò nan pale moun mal. Ayisyen pi fò nan kritike. Ayisyen pi fò nan jije. Se djòb yo sa sèlman, just jije. Gon pakèt ki chita lakay yo pa fè anyen, just ap jije moun. E sa yo fè sèlman. Nou pa kwè depi kilè mesye a ap fè efò nan kominote a, jan l ap ede nou, kisa l ap fè pou nou, jan l ap priye pou nou. Nou pa wè sa. Men nou wè pou nou kritike l, nou wè pou nou kraze l, nou bezwen kraze l. Men nou pa ka kraze, nou pa ka kraze pitit Bondye. Nou ka avèk Bondye avèk ou. Bondye avèk ou. Djanm. Yon pakèt moun la k ap pale menm la. Ou pa menm konn sa y ap di, just jije, just pale. Yo pran lè ti detay, yo chache lè ti detay, chache bagay pou y ap di, yon pakèt bagay ki san sans pou yo foure. Yo te deja bezwen di, y ap chache. Men si nou te jwenn nou ta di, men gras a Dye, Bondye kenbe mesye a. Nou p ap ka jwenn pou n di. N ap chache, n ap swiv. Gon pakèt moun ki vin nan legliz yo. Gen moun k ap al nan legliz mesye a ki prale. Se pa legliz yo vini vre. Se just yo vini, se son de FBI yo vini. Y ap chèche, y ap tande, y ap pran nòt. Men se pa moun non ki vin legliz. Gon pakèt, men si w wè anpil pèp la, pa gen anpil non ki vin legliz vre. Se son de moun ki vin fè jouda, ki vin la pou yo kapab fè FBI. FBI yo just vin fè. E la a w ap wè yo. Se konkou son moun k ap bare yo, k ap tann. E konkou se moun sa yo m konsidere konkou moun k ap bare, k ap tann. E kòmsi y ap tann pastè Gregory nan yon chemen. E tou moutre w sa. Men sa ki enpòtan an, apre Bondye, apre Bondye, pastè Gregory vrèman smart. Li konnen nou. Nou panse pastè a pa konnen nou, li konnen nou pase nou. Li se nan kominote a li ye. Se ayisyen parèy nou li ye. Li konnen nou. Li konnen n ap tann li. Nou bezwen kenbe l nan yon bagay. E sa n ap tann, e sa n ta renmen, e sa nou vle. M wè sa. E l konn sa tou. I don't think you're not gonna get him. Paske Bondye avè l. M pa wè sa k gen la. On moun ap inogire, on moun ap pran on ekstansyon Bondye ap ba li, epi nou chache tout pawòl pou n di. Ce sont des haters. You are the haters, guys. You are. Ayisyen, m fè nou konpliman. M fè nou konpliman, Ayisyen. An un mo, m pa pale twò fò, m pa kontinye. Sèlman m ap di nou, mezanmi, chanje. Chanje. Nou ta dwe gen plis moun ki ta dwe fè videyo pou ap di, pou t ap felisite mesye a. Oubyen si n pa ka di anyen, pa di anyen ditou. Men pa chache kraze. Pa chache kraze. Si se yon move bagay li ta fè, nou pa t ap janm di anyen. Nou pa t ap janm di anyen. Since he's been doing great things, n ap kraze l. Se konsa nou ye. Se sa nou fè. Sèlman kraze moun, brize moun, atake moral moun, espri moun, fanmi moun, pa renmen moun, pa renmen lè moun ap fè byen. Ayisyen pa renmen lè w ap fè byen. Ayisyen pa renmen lè w ap fè bon bagay. Ayisyen menm si w ap, menm manje w ap manje yon pen pi byen pase l, li rayi w. Ayisyen rayi w pou tout bagay. Li pa vle wè w. Ayisyen ou vwayaje l rayi w. Ki sòt de pèp sa, hein? It's crazy. Ou marye, yo rayi w. Ou vwayaje, yo rayi w. Ou gon gwo kay, yo rayi w. Ou gon bèl machin, yo rayi w. Ou fè klas ou, yo rayi w. Pwòp fanmi w rayi w, pwòp zanmi w rayi w. Kisa ou fè avèk yo? Se yon gwo pwoblèm. It's a big problem. That's a big problem somewhere. Sa pou n fè avèk pèp sa, an yon mo? Nou oblije ale slow, dousman. Se kòm si se yon refleksyon kounye an. Kisa pou n fè avèk pèp sa? An yon mo. Sa fè nou, anyen pa ka mache nan kominote nou, anyen pa ka mache. Si w ap gade lòt nasyon yo, pa egzanp, nou menm ki aletranje, swa kèlkeswa peyi w ye, ou pa wè lòt nasyon yo, bagay yo mache pi byen ke nou, nou menm, n ap soufri paske nou gon pwoblèm. Ayisyen gon pwoblèm. Ayisyen pa gen pwoblèm, lòt pwoblèm, non, se pwoblèm sa yo genyen. Ayisyen gon pwoblèm. Big problem. Thank you guys.